Yo pè a, kote w vin la a? Sa w genyen menn? Bon, ti pwogram m ap fè nan ba la pita pou jere yon ti bras. Pou mwen, se pa m pa di li di la. M pral ansanm avè w, ou konnen fò m met ti bagay nan pòch mwen. Oh, ou pral nan pwogram? Ou bezwen kòb pou met nan pòch ou? Enben, yo di w m nan vòlè. Ou wè m chita la, yo di w m nan vòlè, Marco. M nan vòlè. A papa, kot sa m di w la ou gentan ap fache a? Ou pap ban m kòb la? Non, m pa gen lajan. Men ta di manman m, m te ba ou a vwazin nan nan chanm li an pandan m te soti t al fè mache a. On ti blag m ap fè avè w la m gentan di w m pa gen lajan, ou gentan pran l pou o serye a menn. A monchè, ou pa konn jwe non menn. Kòm ou pa vle m di sa, ban mwen. M gen yon 1000 goud la m ap lage l nan men w. 1000 dola pou ban mwen wi. Ah! 1000 dola? Ebyen yo di w m nan vòlè vre. Si w pa vle m al di manman m sa kounya la ban m tou lonje l ban m. Men ale, ale non frè, epi lè pita lè w prale m a ba w, m a ba ou l. Degaje w pita m vin. Ba, m pral di manman m sa wi. Pita a ti medam yo, m pral byen enjoy mwen la. Enben ok. Chia! Kòman fè m te kite l wè bagay la, men kounye a li ap takse m la, m pa ka di l anyen non. M reziye m. Si ta di madanm mwen sa la m cho. M reziye m.